yo fè w mal nan dèyè w? Kòman yo fè mal dèyè m nan? Se ke se zanmi nou ye. Kisa nou genyen n ap batay la? Kilè m kòmanse a Dezirab? Èske w sou batay? Wi, m sou batay. Ou sou batay? Wi, m sou batay. Men se pou nou di m pou ki rezon ke n ap batay la. W a gentan konn poukisa. Gade yon malpwòpte. Gade sa. Madanm, retire kò sou mwen. Retire kò sou mwen. Kite m, kite m, kite m batay ak granmoun nan. Retire kò sou mwen. Sa k pase Kasayòl? Kasayòl, m pa moun ki konn nan rans. Mwen menm tou m pa konn nan rans tou non mwen menm. Mwen, e touye m vin touye la jodi a. Kisa w gen avèk mari m? Ou wè sa w fè la? Ou wè sa w fè? M pral fè w peye l. M pral fè w peye l. Cheri, retire sa. Non, m pa prale l. M ta renmen konnen pou ki rezon k fè n ap batay la, fè m konnen ki pwoblèm nou mesye. Ou pa bezwen konnen sa k pase a. W a gentan konnen, retire l. Silvia li di w retire l, retire l. Pou m fè dlo kò l benyen kò l. Men m pa ka retire l, se pou nou di m. Mwen di w retire l! Genlè konnen m nan griyen dan avè w. Genlè konnen m konn jwe. Kasayòl. La, Toto, sa k gen la menm? Monchè, sa k pase menm? Mwen, e touye m vin touye la jodi a. Sa k pase menm? Mesye, fon ti kanpe non, sa k gen mesye? Vwazen kite m! Vwazen kite m! Kasayòl vini! Kasayòl vini pouse mwen! Kasayòl vini pouse mwen, mon konpè! Pase, non, non, non. Bwa, sa k pase, Bwa? Bwa, sa w gen la menm, Bwa? Sa k pase, Bwa? A pa mwen endividi a vin la! M ap ranje bagay fatra, ou konnen demen fatra ap pase. M ap ranje fatra, fatra vini pouse m. Ou vin kraze fwaye m, epi ou konprann ou menm w ap viv byen a madanm ou. Dezirab, èske w fè sa vre? Li te marye, li te marye. Koute l non, koute l. Ba yon griyen dan. Ah, monchè. Ayayay. Ou wè jan Kasayòl vini frape m. Non, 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 pa fè sa, pa fè sa. Dezirab, ou kwè w fè sa vre? Kraze maryaj Kèkèt avèk Kasayòl lan? La ban m di w, la, monchè, sa menm, sa menm, m di w, ban m di w, frè m, m di w lage m. Bon, ou wè pou frekan w fè sa Kasayòl, pou derespektan w fè sa, mwen Dezirab, mwen Dezirab, m sèmante, m sèmante sou tout politisyen an Ayiti m ap touye w. Vire tounen la yon bib nan men l pran l pa pastè l dyak, l pa dyak li evanjelis. Lage m al pran nèg la m di w lage m. Mwen tounen kraze m ap pran w. Mwen menm Dezirab gen tan m gen pou m pran w. Tande, Tonton, ou sanse pa gen rezon la. Jan misye eksplike m nan ou antò. Paske kraze fwaye yon nèg se pa yon bèl bagay ki gen fanmi l ap viv byen epi w kraze fwaye l, pa di m anyen. Dezirab, èske w fè sa vre? Kraze maryaj Kèkèt avèk Kasayòl la? Li pouse m fò wi. M pa vle m kite misye vivan menm jodi a. M konprann ou frè m. M konprann fristrasyon w, m konprann doulè w, m konprann sa w ap andire la. A dèyè w m ap pale, e pa m ap pale avè w ou pa reponn mwen? Èske w renmen m? Wi, mwen renmen w. Ou renmen m? Ou wè si w vle gen mari w, ou vle m ta rete nan lavi w toujou, pou m rale yon 5, 10 zan ankò avè w? Frè m, kite m al pran misye, kite m al pran misye tande. Lage m! Lage m di w! Ann ale. Mèt la ban m di w la monchè. E l pa gen dwa pran anyen menm nan kay la. Sa l te vin avè yo, se li pou l ale. Si w wè l ka pran bagay sa yo, li pran swè kò w tou pou l al fè nenpòt bagay. Mwen menm m pral chache perik la nan men l jis lakay li. Ki dwa Jessica tou pou l rele w, pou l rele w pou l pote w plent pou mwen? Li konnen w ka bat mwen? Hon. Epi ou menm, ou deja ou menm se yon moun ki pale anpil, 120 w ye. Ou konnen m te konn pale anpil lè m te avè w? Èske se pale anpil ki separe nou de a? Ou an deye. Èske se pale anpil ki met de nou? Al deye. Ou pa, e manti, e pa vre? Fò w te anndan m pou w konn sa k te travèse m. Kèkèt ret leve tou bonnman, tout sa m fè nan kay la pa bon pou li. Bon m pa konprann nan ki kondisyon Kèkèt konsa. Men Kasayòl, pitit, pran sanw ou! Bagay la pa yon fè! E w konnen l pa fè wi. Men lè m te avèk ou, lè sa w te jèn ti gengèt, lè sa l te pisan. Kounye a sa se yon kote w mete li. Kounye a se pitit ou pou w konnen. Adye Bondye. E mwen k pa w pa gon ti jenn ou menm. Ou pa ka enpoze m ki mennaj ki dwa w. Ay vin fè zen la tande Leon. Rete kite koze a konsa. Avan w vin di m pa ka ba la se fè l ye a. Fè a se ou k konnen l pa fè men li menm li pa janm di l pa fè. Li gon lè fò l fini. Li gon lè fè kou l kase. Li gon ti lòsyè toujou. Mwen ta di kite l pou ou. Kite l pou mwen? Ou fè m ri wi. Kote w sot la, w ap mache sou pwent pye tankou moun k ap danse balè a? Kote w sot la a? Rezon k fè m t ap mache sou pwent pye se paske m pa t vle reveye w, paske m konnen w ap dòmi, cheri. Kote w te ye? Kote m te ye? E, bon, nòmalman, se kay Evens, mwen te kay Evens. Ou te kay Evens? Se paske pandan m ap vin la, wi, m manke fè aksidan, e sa fè m manke bliye. Non, pa gwo aksidan, tankou ke m manke, yeah, yon ti aksidan tou piti. Epi w ap mamote ban mwen. Kote w te ye m mande w wi? Kay Evens m te ye cheri, m t ap jwe domino. Nan jwe domino, m bay Evens on vyèj, li ban m yonn. Aprè sa, li vin ban m de, m vin ba l de vyèj tou. Ou konprann? Se tankou jan nou t ap jwe a, e tankou nou toulède te vyèj. Ah non Venita, ou konnen w vin pa fè m konfyans. Rele Evens. Rele Evens? Poukisa m oblije fè sa? M bezwen konnen èske se lakay li w te ye vre. Ou wè la ou mete m nan ti soulye m, bon ok. Ou wè, sensèman, m pa t espèk sa de ou. Ou wè, demen maten, kon l jou, o pti jou, m ap rele Evens, epitou w ap wè si e manti m t ap ba ou. Kisa w ap vin di m la a? Demen maten kou l jou w ap rele Evens? M di pou w rele l kounye an. Poukisa w pran m pou yon makak? Grenn fig sa p ap antre nan bouch mwen cheri, li twò vèt. Li pa mi ase pou l ta antre nan bouch mwen. W ap rele Evens kounye a ban mwen. Fè vit non. E domino a m pa vle deranje l ladan l. Ki bagay domino pral bon? Ki bagay domino bon ou fèk sot lakay li. Men jan w ap aji la Venita, tankou s on moun ki pa fè m konfyans la. E pa yon kesyon de pa fè konfyans, m jis bezwen konnen. Ok. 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 Ou al tande. Ou bay manti twòp. Ok. Ou pa t nan domino a. Ou pa t la ansanm avè m. Kilè ke se kèk espri k fè w sa? Paske m pa ka konprann ou. Kijan espri an? Espri, kèk espri k fè w sa, ou bay manti twòp. Kòman? Tout bagay si w gon manti pou w ap bay ladan l. Sa k fè l manti la? Èske w te nan domino a tou? M pa t nan domino a, men pou ki rezon w pa vle rele Evens? E pa rele m pa rele l la. E paske w gon bagay w ap kache k fè w pa vle rele l. Ok, ok. Ban m yon minit, ban m rele l. Sensèman, m pa konn nan kisa pou m kwè ankò la. Ou te konn fè m konfyans. Bon mezanmi, kot nimewo Evens lan dwe ye la tou? Chache non Evens, w ap jwenn nimewo a. Oh, oh wi, se vre, se vre, anba non l m ap jwenn li. Evens frè m, kòman w ye la menn? Èske e pa lakay ou m te ye talè a? Wi, m te lakay ou. Enben oke frè m, se sa sèlman m te bezwen konfime. Alo, Evens, m te lakay ou, pa vre? M t ap jwe domino avè w, mete l sou spikè. Li di wi deja. M pa tande. Li di wi. M pa tande. Lè fini, ou pa, genlè ou pa fè nimewo a. M fè l. Ou pa wè, ou pa wè l make Evens? Ou fè m pèdi tout nwit mwen, m pa dòmi, m panse se yon bagay ou genyen, tout rele m ap rele w ou pa janm pran telefòn nan, epi kounye a e nan betiz w ap pase m? Tonnè kraze m Sifrael! Ou wè aswè a, si w pa vle konn longè Venita, make sure w rele Evens ban mwen. E m vle tande tout sa l ap di. Ou toujou ap pran pòz moralis ou nan relasyon Kèkèt avèk Kasayòl, relasyon pa w ou pa ka jere l byen. Ou toujou ap fè betiz ladan l. Kounye a chak semèn tèt ou on jan. Aprè m te wè cheve w sou do kounye a la se koup gason. Li fè cho tonton. Ou fin fè m foure bouch mwen nan yon bagay kounye a la sa w fè la? Ou pa wont? M vòlè pou m wont lan. M pa konprann. Non, Sa k pase m, tonton? Si w se yon kandida, di m pou ki pòs. Paske tout kote w pase, se non w. Bon, ou ka tande non m tout kote paske m se yon bèl fanm, epi non m bèl. Vini dwat. Apa Anbwaz ap vin dwat devan w? Ki Anbwaz sa a? Ou pa t ap ka konn ki Anbwaz. Tout lè m tande w t ap batay pou w te kite lòt jenòm nan, mwen m panse lè w te kite l la se yon bon chwa w ta pral fè wi. Kisa w konnen de Anbwaz? Sa w konnen de li? Non men m pa bezwen konn anyen de li non. M pa bezwen konn anyen de endividi a. Mwen menm ou se san mwen m ap pale w pou mete prensip nan lavi w. Pou mete prensip nan lavi w, pase li bon lè w se yon jèn fanm ki kòmanse antre nan laj, ou kenbe dinite w. E pou sa m ap pale w. Poukisa w pa vin pi pre avè m pou mande m kisa k genyen? Kijan kisa k genyen an? E ki kote w jwenn a bay Anbwaz sa? Tande, kite m poze w kesyon. Kiyès ki di w de Anbwaz la, frè m? Kijan kiyès ki di m li an? Non w nan tout lari a, wi. Non w nan tout legliz anba a, kot legliz kot Idofik la, non w anba a, wi. Ou konnen w s on wont pou fanmi an. Ou s on desepsyon pou fanmi an, wi. Kòmsi chèche lanmou oubyen ale kote kè w bat la, sa s on peche l ye? Sa se pa chache lanmou, sa se bouzen de lane. Oh! Tonton, ki vye mo sa w ap di m la a? M konnen w renmen m e tou, m konnen w gen respè pou mwen. Ou pa jan de moun sa, tonton. Eskize m, piten de lane. Piten de lane, tèlman w konnen m pa bon, tèlman w konnen m vèmin, tonton. Men m ka di w, m ka di w onètman, se pa nan fanmi an non m pran sa. Mwen ka di w sa onètman, sa w ap bay la, foutbòl w ap jwe la, Brezil menle avèk Ajantin, sa w ap remèt nan figi sosyete a, se pa nan fanmi an non w pran l. Men si m pa ka viv nan relasyon, m dwe mouri ladan l, se pou n ta wè m mouri, pou nou konnen m gen pwoblèm, pou nou konnen m ap chèche lanmou. Tout tande m tande w nan diskisyon a lòt la, w kite ak lòt la. Mwen konnen se yon bagay serye w pral fè, se kòmkwadire m ta vle di w konsa, ou kouri pou lafimen, w tonbe nan dife. Kòman w fè konnen se pou yon bagay serye m ap fè? Kòman w fè konnen? Ou konn moun nan? Bagay serye avèk Onbraj. Kisa l gen? Sa Onbraj gen? Onbraj pye dous. Onbraj pye dous. Sa w konnen de li menm? M pa bezwen konn anyen, m pa bezwen konn anyen. Se ou k ap apante gason. Ou konnen w s on wont pou jenès feminin nan? Kisa m fè ki mal la tonton pou ban m tout sò sa, pou ban m tout pawòl sa yo? Ou lage tout sa yo sou do m. M se premye moun k ap chèche lanmou tonton. M pa premye, m pa dènye. Epi kòmkwadire m ta vle w di w s on moun ki gradye nan figi di. Ou pase kentègadenn ou, elemantè e segondè w nan figi di. Ou pa wont se avè m w ap pale konsa. M konn tout pase w wi. Antanke tonton m gen dwa chwazi pa pa pale sa. Men si w la avè m pa kale je w sou mwen. Pa kale je w sou mwen. Zanmi m Sifra sa k ap fèt? Evens, monchè m rele w la, bon m sot rele w talè a, pa vre? Ok, nòmalman rezon k fè m rele w se paske, e lakay ou m te ye pa vre, nou t ap jwe domino. Bon e kounya m ap antre lakay mwen la m sot travay epi w di w te lakay mwen? M kite lakay ou a, ou gentan al travay epitou w ap retounen, enben yo pa t bon anpil lè nan travay sa menn. Ou sot bwè oubyen ou sot fimen pwèl ou? Fò w konprann wi menn, se rele m rele w nan telefòn la epi se tankou ke lakay ou m te ye menn. Non, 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 nou pa t ansanm. M klè sou sa, Sifrael. M klè sou sa, nou pa t ansanm. Fò w konprann, jan m rele w la, se tankou ke ou sipoze konprann menn. Alò, se pa pou di ke m ap fè anyen, tankou ke m vle pou w kouvri pou mwen. Non, se pa sa, e pa pou sa m rele w. Mwen rele w pou bay on verite. E verite a, se egzakteman sa m sot di talè a, ke m te lakay ou, nou t ap jwe domino ansanm, ou ban m on vyèj, m ba w yonn, ou ban m de, m vin ba w de, sa vle di nou toulède vyèj. Ou menm, lè w tande w sot bwè konsa, w sot fimen pwèl ou, ou toujou gon foli, ou sot bò, ou bò kot ti fanm ou. On kesyon banal ou toujou ap poze. Evens, ou sou spikè la, Venita ap tande w wi menn. De ki lakiyèl Venita ap tande m e Sifrael? ke m konnen se manti. Venita pa kenn bò kote w. Dayè Sifrayèl se travay m sot travay la, m trè fatige. Ou menm, pran plezi w, se chak swa w di madanm ou ay travay, epi w ay pran plezi w avèk ti bouzen nan lari a, ou panse se yon afè w ye, w ap pran pòz se ou k gen lajan pou se yon ti vant. Ou pa anyen, ou pa yon mèd. Mwen menm ki konn di madanm nan m al travay epi se nan bouzen m ale. Je suis très fatigué maintenant. Ou konn sa k pase, jan de zanmi tankou w m pa bezwen w nan sèk m. Non, m pa bezwen w ankò. Ou pa kredib, brother. Franchman, man, m sezi, man. M pa t panse w te jalou de mwen nan eta sa non, man. M pa t panse ke w te egri de mwen. Tout sa m genyen w vle genyen l. Madanm ke m genyen se li w te toujou swete genyen. E se pa mwen k responsab defèt ou nan peyi a, brother. Ou wè, sensèman, man, non, m pral flush ou, man. M pa bezwen zanmi tankou w. Non, e pa flush non, m ap di mo a jan l ye a. M ap bloke w. M ap, non, m p ap bloke w. Fò m kite w la, pou w ka wè fiti a. M ap fè menm jan a Tati Vovo, pou w ka delala pou ògeye. Sa w pa vle a se li l ap ye. Mwen menm avèk Venita n ap kontinye briye nan boul figi w la. Papa gwo gonm, gwo soulye, ti tèt, tèt chankre. Zòrèy pijon, e si w te jèn jan, ou t ap sipòte m nan sa m ye a menn. Alò, m pa t nan anyen ki mal, ou konprann, m pa t nan anyen ki mal. À demain si Dieu veut, tande Sifrayèl, à demain, bonne soirée. Wè, li fin fè tenten, li fèmen sou nou. Li k fè tenten, li fèmen sou nou, li fèmen sou ou. Men Venita e nou toulède k t ap pale avè l. Poko! Kilè m fè yon erè la? Pa di m Sifrayèl te mete m sou spikè pou Venita ap tande m non. Pou gase m mwen k sot bwè a, m sot fimen pwèl an m non. M chonje, m pa chonje m te sou nan travay la non. Sèl sa m chonje, gon nèg ki t ap bwè yon ti wiski konsa, li ban m de kou. Apre de sa gen yonn ankò, pandan li di m konsa, li pral rale yon ti bagay deyò, an nou soti, m sonje m rale de kout nyaj sèlman. M pa t fimen ase. Depi lontan, ou wè m pa t janm vle di w sa, Evens pa vle wè nou ansanm vre an reyalite. Oh, men l ap rele ankò. M pral met nan bòl li. Sa ye ankò? Se kounye a m fin, pandan m fin rakwochte a la, epi m ap imajine, èske Venita te sou liy nan vre li t ap tande m wi? Depi talè a lè n fenk kòmanse pale a m di w sa. Ah monchè w anraje. Bon ou konnen lè nou sot fè ti chawony nou, nou sot byen flanbe medam yo nan lari a, ou toujou mete m sou kou pou ou di monchè Evens e depi m rele w se lakay ou m te ye. Mwen m pa t sot ansanm avè w. Lè w ap al fè yon bagay konsa pou kò w, ou sipoze mete m sou kou. Se ou k toujou ap mennen m yon seri de kote e a chak fwa pale m pa menm konn antre. E deyò a m toujou ap tann ou nan machin nan. Pa di m Venita t ap tande tout sa m ap di w la non. Wi Evens m ap tande menm. Fò sa ta pase konsa pou m ta wè ki jan de moun Sifrayèl ye. E ou menm tou s on move zanmi. Tout tan w ap mennen l al fè krèy. Bon ok frè m, mèsi paske w kraze relasyon m. M p ap ka fè anyen pou ou paske m pa gen plas lakay la. E sèl sa w ka fè, lajounen w ka vin pare ti midi w la vin manje, lannwit menm ou chache yon kote pou dòmi paske w konnen m pa gen espas pou deja konn sa. Jan de aksyon sa yo depi w fin fè yo, Ou tankou son nèg ki tap chache van pou al lagonav epi w tou vele. Antouka, mèsi frè m, mèsi. Pou on moun ta lage fware sou kont anm pou may bay manti pou may fè kouvèti patati patata. Nonm sa, nonm sa yo bay pou Sifrael sa, sa te bode avèk Venitay sa twòp. Kounya la li bezwen mwen menm fè landjèz pou moun. Bon mwen m pa ka fè landjèz pou tèt anm pou moun bezwen mwen menm Evens Comedien m fè landjèz pou. Kote w prale? M jis mete m deyò paske m konnen se yon bagay konsa w pral di m. On nèg ki gen ti madanm ou ap byen viv ansanm avè li konn ki zanmi w ap fè. E vre wi. Tout sa se Evens ki mete m nan bagay sa. Evens kraze maryaj mwen. Evens pa kraze maryaj ou Sifrael. E sensèman ou gen rezon, se pa Evens vre. Se mwen menm. Men la ankò toujou, ou pa bezwen fè kòmantè sou sa. Se Evens. Ou prale la, ou pral chanje pou yon lòt fi, pa vre? Wi, m panse se yon bagay konsa l ap ye wi, paske m aprann leson m la. Nope, sa l ap ye a se pou mwen wi w ap oblije bay chanje sa. W ap rete la pou chanje ban mwen. Bourik p ap fin travay pou chwal ap vin galonnen. Epi tou dènyèman w te mande m nan ki nivo vè w la ye, se dènye gout lan k rete pou l ranvèse. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Kounye a e joure w ap joure m la, mwen m prale wi mwen menm. Ki mele m? Ki mele m? Depi m vin la se mete w ap mete pou mwen, ou pa di m anyen ki bon ki pou ede m non, menm lè m ta fè yon erè pou m ta kite erè a, pou m lage sa non. Depi m vin la e joure w ap joure m wi. Ala jou se mwen ki pral di w bagay pou w pa fè erè. Bon, valè erè w komèt. Valè erè w fè. A laj ou pa wont ou di m w ap renmen pou lanmou toujou? Poukisa m ap renmen pou hèn? Pou goumen? E lanmou m ap chèche tonton. E lanmou m ap chèche vre wi. Humm. Tu es à la recherche de l'amour. Kounye a se yon onbraj k ap ba w lanmou. Kòm ou pa konn renmen, ou pa konn sa k rele lanmou. Si w te konn sa k rele lanmou tonton, ou pa ta di m tout bagay sa poutèt yon moun m renmen. Oh, renmen kounye a se kouche a plizyè gason, se sa k renmen an. M pa kouche a plizyè gason non tonton. Bon, nou menm jèn fanm de nos jours, kijan nou pran lanmou? Ou ka defini lanmou pou mwen? Bon, lè w jwenn yon moun k ap ba w afeksyon, ki montre li renmen w, ou retwouve w nan li, ou jwenn sa w t ap chèche nan li, m jwenn sa m t ap chèche nan li. Li gen anpil afeksyon. Li montre m li renmen m, tonton. E m renmen l tou. W al fè m parèt devan mesye a, manke l dega, an konprenan ke s on bagay serye m ap fè, epi se sa! Onbray. Tonton ou wè kijan w. Onbray pa bèl gason. Li pa gen lajan. Li pa gen pwofesyon. Ou wè lè w kite yon moun pou yon moun, yon moun ap kite w pou yon lòt moun tou. E ou mèt kwè sa m di w la. Ou wè sa m ap di w la la se eksperyans k ap pale. Epi nan lavi sa w fè se li w wè. Sa w plante se li w rekòlte. Enben madichon ap ban m la tonton. Tande, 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 tande. Se laj wi k ap pale. Pa gen okenn kote sou latè, ni nan labib, pou yon nèg plante manyòk pou rekòlte bannann. Sa w plante a, se li w ap rekòlte. Antouka, m pa fè anyen ki mal. M vin wè ou pa nan bò pa m kounya. Epitou, m wè se madichon w ap ban m. Alò, w ta renmen mal rive m, tonton? O! E tankou w ta renmen mal rive m. M pa fè anyen ki mal non, m jis. Ou ta vle m nan bò, ou ta vle m nan bò pa w? Nan ki bò pou Pou betiz sa w ap fè nan sosyete a? Pou voksaj sa w ap fè nan sosyete w ta renmen m nan bò pa w? Tonton m gen respè pou ou, w ap fè m fache kounya. Ki voksal m fè ton? Ki voksal m fè? Ou p ap janm wè l. Mesye, ooh twòp bagay mwen tonton. M prale. Pòt la ouvè. Tèt mwen ap fè m mal tonton. Bòn chans. M regrèt m te vin la wi. M pa t envite w. M te vini pou te ban m yon konsèy tonton. Non, moun tankou w pa, ou gentan gen konsèy. Ou pa di m se pou lanmou w ap batay. Sèl bagay mwen di w, pwoteje tèt ou. Mesye sa w avè l la e pou moun pou ki kredib. Mete kapòt. Mete prezèvatif. E m konnen nou menm jèn fanm de nos jours, lè n ap fè lanmou, nou bliye bagay ki rele kapòt la. Se po pou po. Vyann nan vyann. Men se pa ni de ni twa nou menm tou k al nan peyi 1 chapo, nan pa respekte prezèvatif. Li konn gen sachè wi tonton, li konn gen sachè. Machè lanmyann pou avèk sachè a, m di w mete kapòt. M antre. M kwè Kèkèt konnen tout pase Endy. Endy se pa yon moun ki ka kenbe gason. Ah m byen kontan w wè sa. Poukisa se lè w fin di l ou pral vann kay la, ou pral gon pakèt kòb kap vin nan men w e lè sa lap vin di w li byen avè w. Gen nan moman w rive kabrit trennen bèf. Sak fè m kapab nan pral nan pale avèk Endy. Baz, ou wè Endy menn, se dènye fanm pou yon nèg ki gen madanm ta kite byen a madanm ou menn. Men l toujou koule, chak nèg ki genyen nèg la toujou ale. Ansyen Ford 3 pedal frè m, ansyen Ford 3 pedal, 4 pedal, 12 pedal menm. Ala pou Kèkèt ou wè li menm pou kite Endy fè l kraze relasyon l pe ba l vye konsèy. Ok, banm fon bagay. Banm eseye mete Kèkèt sou liy nan, ok. Rete la. Pa pa pale non papa. Enben ok. Alo? Kèkèt, kòman w ye la? M la wi frè m. E ou menm? M anfòm wi, m anfòm. Nou la ou konnen. N ap, n ap lite. E, kote w ye la? Kote m ye la? Sifwayèl, kijan pou fè ap mande m kote m ye la? Alò dezole wi si m mande w sa konsa. Se bagay pou yon nèg ta sipoze ap mande fanm ni. Kote m ye a m ye? M nan lari an. Hey! Kèkèt, sa w ansyen bouzen w an afè lari? Ou nan lari, epi tou m pa tande bri danbi machin. Ou pa tande bri? Ebyen ban m fè bri pou ou. Pa gon fason ou ka reponn apèl kasawòl yo? Se voye yo voye w. Di l m twò lou ou pa ka leve m tande. Kijan yo voye m nan di w twò lou m pa ka leve w la? E granmoun ki nonm mwen Kèkèt? Dayè m gen nenpòt 2 jou la depi m pa tande kasawòl. Eskize m, m p ap fèmen telefòn nan sou m ale tande. Ok madanm Kèkèt, n a pale tande. Kèt. Se mouche a wi k voye l. M pa konn sa Sifrayèl gen nan biznis sa non. E mouche a k voye l. Li menm ki voye l pou l vin pale ansanm avè m. Byen jwenn, byen kontre. Ya baz, ou tande bagay yo menn. Ebyen n a pale tande frè m, men kontinye ba l ti pawòl pou mwen tande. Antouka frè m, sèl sa m ka pwomèt ou menn, m ap jis fè yon jan m rele l ankò, m chèche konn kote l ye, e fò nou konn kote l ye menn. Ou konprann? Fò n konn kote l ye. Epi, depi m konn kote l ye menn, m ap fè yon jan m pase chèche w epi nou pull up sou li. M okipe la menn, m kay ti fanm mwen an la menn. Fanm sa sòti pou l fin avè m baz. A chak fwa fanm nan bezwen fè bagay, li gate yon bagay nan kay la. Li demoute yon bagay nan kay la epi rele m vin moute l, epi lè m fin moute bagay la, li menm pou m demoute l, bon, m pa konn kiyès ki pral moute l li menm. Ay, antouka frè mwen. E sa w tande a tou, m se yon nèg ki devèn tou wi. Pa gon lè m sot kay fanm sa pou Venita pa sispèk mwen. Pou mwen menm Venita gon lwa sispèk, manmzèl menm gon lwa demoute bagay, epi tou mwen menm pou m vin moute l, epi tou pou m demoute l met sou li ankò. Pa gen pwoblèm. Syè, nèg kraze fanm. Ou kite m di, e fò w kraze fwaye ou, kounya pou l fè w kawo a yon lòt nèg. Alò Wendy pa gen yon nèg kounya li menm li tap dakò gen yon nèg pou pe mache pou mache devan li. Se konnen Kèkèt pa konnen ki jan Wendy se yon moun ki egi. Anbisye yonn pe pli. Ah ah. Gen jan yonn fin envesti nan lòt. Gon nonm de tan nou fin gen ansanm. Nou sipoze met nan tèt nou ke pa gen anyen pou nou deyò a ankò. Pa gen fomi nan po kann lòt ankò. Alò nan tèt nou, menm si nou ta gen l, se pa di m di nou pa gen l non. Pase ou parèt jèn toujou, sensèman ou p ap rete pou kont. Sa ka rive li menm li pa al pran fanm ankò. Podyab mesye a, li pa manje, li pa bwè, li pa fimen. Li pa manje paske li pa grangou. Ban m di w, pandan w ap di konbyen tan nou ansanm nan, nou pa ta dwe kite maryaj pa di marye la, mouri la. E ou konn konbyen fwa m manke mouri? Ou konn konbyen fwa m al lopital? Ou pa di m bagay sa yo. Pa t wè m mouri lan relasyon pou te vin bwè tafya oubyen pou te vin bwè byè sou tèt mwen, se sa k fè w di pa gon rezon. Chak lè m poze yon kesyon k jenan, ou pase sou kote, ou pa ka reponn mwen klè. Èske w gon lòt nèg? Di mesye a sa podyab! Retire l nan sa l ye a! Kounye a w ap antre nan vi prive m. Endirèkteman w vle di m wi, se yon lòt nèg ke w genyen, pa vre? An parlant du loup. On voit sa queue. Sa k pase menm? An parlant du loup, on voit sa queue. Ouais, voilà. Non pa m se Ombrage. E si frè l se yon fot? E se ou menm ki pwoblèm nan, pa vre? Avan fè konesans avèk Matlo, se nan men l ou pran. Matlo? Kòman sa? Pa gen ankenn konesans k ap fèt. M te di w m pa t ap vini. Ou pa bèf chen, w ap fè tyoul. A bon? An e konsa w di l? Kèkèt! Kèkèt! Ti bagay la pa touye moun yo! E pou ou m fè l Kasayòl? Pou mwen w fè l? Ou pa kontan? Ou ta sipoze kontan. M te di w touye moun? Madanm mwen pou mwen m pa touye l. Oh! Kasayòl! M pa di w met dòmi nan je moun non frè m.